fè jodi a la, w ap gade Tony Mix, w ap gade Tony Mix, ki rele tèt li DJ Peyi. Tony Mix al siyen kontra, e ti kwa l fè wi. Tony Mix wi, k ap rele tèt li DJ Peyi. Tony Mix al siyen kontra, e ti kwa l fè wi, ti kwa. Tony pa ka fon paraf non. Tony e ti kwa l fè wi, tout moun ap ha DJ Peyi wi mesye. Tony al siyen kontra, ti kwa l fè wi. Antouka, dosye sa yo, e dosye sa yo wi, dosye sa yo, ay dosye wikenn, ay dosye, ay se pa dosye m ka lage kounya. Ay dosye dimanche yo ye, m di nou sa klè, dimanche nou bèl. Rele anmwey fè bri, dimanche nou bèl, paske gen bagay m pa ka lage la kounya. Dosye Tony Mix lan, m pa ka lage l kounya. Y ap ba Tony kontra, yo ba Tony plim. Tony e ti kwa l fè wi. Men yon paraf Tony pa ka fè non. Gwo koze wi mesye. Ou tande DJ peyi wi. Ou tande nèg sa Ou tande nèg sa rele tèt yo DJ peyi. E poul peyi. E DJ peyi, pou se DJ peyi, pou ap konnen ou pa ka ou pa ka e ti kwa, ou pa ti granmoun. M te ka konprann si Tony te yon ti granmoun. Tony ka fè tout ouvè kòl sa la. E ti kwa Tony fè wi. Li menm ekri non l. Tony fè ti kwa bay granmoun wi. M ka konprann granmoun lontan pa t al lekòl menm, anyen pa t konprann. Tony se ti kwa l fè wi, ti kwa wi. Antouka, dosye sa a, l ap rive sou pèp la, e l ap rive sou nou, nou konnen Mardi Retwo, nou pa ka pa jwe Gabriel Laporte, nou pa ka pa jwe Dabens isi Mardi Retwo, m pral, mwen kilè li la? Ok, 8 56, m pral gate zòrèy nou isi a la. Loulou Klass, men cho, mwen gen cho isi, e mwen k fè cho isi. M pa sou titèl, m pa gen kòb djaz nan men mwen. M pa gen kòb mèt djaz nan men m. M ap tou kale kò m isi a la. M ap tou frekan. M ap toujou frekan. M ap tou kale kò m. Paske m pa gen kòb mèt djaz nan men m isi a la. E cho m fè isi a la. Kounye a la, ou pa wè nèg randevou pa di anyen? Ou pa wè nèg randevou yo te djòl, djòl, djòl pe pandan yo te la lè a li t ap bat e Alex Sozil la? Ou pa nèg randevou pa di yon mo, yo pe djòl yo, paske yo konn al manje kale larivyè, yo konn mennen pitit ale larivyè lekòl. A laj nou ap fè cho n visye, a laj nou n grangou. Mwen m sou titèl nèg isi. Mwen m konn ak defi rele m la. M plen mounda nou mwen menm. Cho sa a, li pa gen zanmi ladan l. Cho sa a m pa bay a vakabon isi. M pa bay a mèt djaz. Nou pa t janm zanmi m. Pa rele telefòn mwen m ap fè nou wont. Nou pa t janm byen avè m, nou pa t janm renmen m. M pa gen foli zanmi nou. M pa gen foli byen avè nou. E chyen m ye ak grann mwen m byen. Nou pa t janm byen avè m. Ti vakabon pa rele telefòn mwen. M pa gen foli byen a mèt djaz mwen. Bann moun sal. M pa gen foli byen avè nou. Yo rele m Jimmy Danger. Cho sa l ap kraze konsa. Yeah. E konsa l kòmanse l ap kraze konsa. Pa gen nèg ap vin rele m pou se ka achte m. Non, m gen kòb deja. M travay pou m fè sa. M travay pou m fè cho sa. E bon ti visye k ap fè l.